Fòk dabò nou deside ke kèlkeswa desizyon n ap pran pou Ayisyen, avèk Ayisyen, pou byennèt Ayisyen. Sa se yon prensip de baz. Paske, èske isit, lè te gen pwoblèm Washington nan la avèk Trump epi yo pale de, èske yo te rele yon gouvènman nwa, yo te rele yon gouvènman ayisyen, pou yo te di konsa ke kijan nou pral chita? Èske nou menm nou frekan ase pou nou te di ke bon, men kijan pou nou chita, e Trump fò chita avèk nou? Paske sa pa fèt, nou pa yon peyi ki souvren. Donk pou sa nou menm nou oblije aksepte. Nou pa gen dwa aksepte sa, sou kèlkeswa pretèks la. Autre chose, c'est que une fwa n fin fè l, konstitisyon 1805 la te di kisa pou nou fè kan anperè la pa kapab, jenero yo pa ka jwenn yon pòt de sòti sou yon sitiyasyon, on fait appel à qui? Au peuple. Kòman konstitisyon nou an fè pa gen yon pwovizyon pou fè yon referandòm pou Ayisyen di sa l vle? Pa gen okenn lejitimite ou ka jwenn andeyò de pèp. Sa k fè nou la n ap plede patoje, n ap plede goumen? Avan ke nou ale pi lwen, nou genyen Manzè Choublak ki ansanm avèk nou la. Nou genyen King Henry, nou genyen Elèm Sentoben. Se des habitués de la maison e mwen di se fanmi Ayiti Koneksyon an, moun sa yo, yo ladan ni. E pandan se tan, li enpòtan pou mwen fè yon ti notifikasyon. E nou te genyen, an nou di nan New York, e semèn ki sot pase a, yon aktivite de omaj ke yo t ap fè pou te rann omaj avèk 30 ekriven ayisyen. E nou menm Ayiti Koneksyon, nou te fè deplasman an, e nou gen yon manm ki chè ansanm avè nou ki se Manzè Choublak, e ke yo te bay, yo t ap resevwa e an gran ponp, e se te yon seremoni ki te ekstraòdinè, e mwen pa kapab pa di yon ti mo sou sa. E nou te gen Manzè Choublak ki te resevwa, e an nou di, e yon plak pou travay militans li, sa li fè nan peyi a, e te gen anpil onè, e nou te gen yon lòt ekriven, m kwè se Lyonel Desmarattes tou ki te la. E Manzè Choublak a, nan moman sa tou, te genyen anpil entèvyou ki t ap pase. M p ap ba n manti, se yon sitiyasyon lè moun viv, se yon viv emosyon pou nou rann nou kont ke malgre sosyete nou an, nou kapab genyen dè difikilte. Natirèl a tout sa ki otou. Donk, tout sa ke mwen menm kounye a la m ap vini vè mwen menm ke m ap pote, paske mwen gen yon travay entèvansyon sosyal ke mwen fè, j'interviens dans des familles, e kay moun ou pa ta janm imajine ke m avèk konfidansyalite ke m pa ka site. Ok? Ki vin pote m kote ke kounye a la mwen tèlman an pè, tèlman rasine, tèlman byen, li pèmèt ke m ka transmèt a tout fanmi enèji sa, enèji pozitif sa. Donk sa vle di ke yo revele yo a nou, menm de sa ke yo fè, kisa ke yo menm yo te ban mwen pou aktivite a. Se fòmidab. Antouka, mwen m pa ka jis di w, je suis bien. Mwen pral di w konsa, pou tèmine, paske nou tou fè yon segman koze opinyon, an di opinyon, paske bon, nou pa di pozisyon. Opinyon, osi vrè pozisyon. Ou lib pou eksprime politikman vizavi de sa k ap pase an Ayiti. Bon, se ke li klè pou mwen ke nou pa gen souverènte ditou. Mwen kwè si gen goumen pou fè, se premyèman deside ansanm sitiyasyon. Sitiyasyon nou pa souveren. Paske si w souveren, se ou ki pran desizyon pou tèt ou, pou ou menm e pou byennèt ou. Men si se leksteryè k ap enpoze w, ki di w, nou pral fè yon komite oubyen yon gwoup, m pa konn jan yo rele l ankò a, paske sa chanje de non, konsèy whatever. Donk, nou menm nou pral deside sou ki kondisyon premyèman pou nou chita. E si nou pa dakò kondisyon sa a, on peut faire volte-face. Èske se pa paske nou fè kanmenm 2 zan istwa resan ap konvèje, ap pale anpil sou machin, epi vwala, sa vin di nou men kijan pou fè? Non, se plis videyo. Pwosesis la, se ke an 2003, Kanada, prèske pa gen se sa m pou mwen, lè m ap gade sa, Kanada deside rankontre avèk Etazini, Lafrans, El Salvador, yo di ke Ayiti fò mete sou tutèl. Sa kòmanse vrèman apati de la. Donk, lè yo vini la, yo kòmanse pran desizyon. Ok? Epi kounye a la, yo vin lage w nan yon fose. Men yo met dife a lakay ou. Yo pa ka vini pou yo vin etenn li. Paske nan fason yo fè l la, yo vin dezartikile tout sa w genyen. Donk, il fo ke pèp ayisyen an resezi. E ou pral wè, m ap tou envite moun yo, paske jodi an la m ap pale an, te gen yon inisyativ Kanpe pou Ayiti ki fèt atravè diferan vil, ok? E Washington DC, yo sot voye foto pou mwen. Sou paj Facebook Kanpe pou Ayiti a, nou pral wè tout foto yo, ok? E 3 jou nou te dekrete pou Kanpe pou Ayiti, depi avèk sèt jounen la, 20 avril la, pral gen youn le premye me, pral gen youn le 20 me, e nou pral travay avèk yon lòt gwoup k ap fè l le 23 me, n ap kanpe. Poukisa n ap kanpe? Paske on a deside, nou deklare sèten prensip pou Ayiti. Donk, lè nou tout kanpe pou nou di, men ki kote nou kanpe. Donk, on a décidé, comme nos ancêtres l'ont déjà fait, pou yo te ka fè 1804, 1803 pito. Ok? Donk, nou di, piske yo menm yo te vin rive nan pwen kote yo di ke bon, sa k rive, on a une décision à prendre, une décision collective. Yo pran l, ki te libète ou lanmò. Donk, mwen di, si nou enspire nou de sa zansèt yo kite nou, n ap pede kopye tout bagay yo konn bay. An nou kopye lespri zansèt la, sa yo te fè a, ki te, nou tout kanpe, on prend une décision, et à partir de cette décision-là, kounye a nou kapab met estrateji atè. Paske pou ou regle yon pwoblèm, fòk ou konnen deja kote pwoblèm nan ye, e ki objektif. Lè w fin konprann objektif la, pou lè w ka detèmine des stratégies de résolution de pwoblèm nan. M pa konn si se yon déformation professionnelle mwen genyen tou, men il y a tout un processus pou mennen yon rezilta, tu vois. Donk se sa ke nou mande popilasyon an fè. E nou mande l fè l atravè lemond. E mwen kontan wè ke anpil Ayisyen ki pa kounye a k ap kontakte m, ki di on veut s'embarquer avec toi, on veut s'embarquer avec vous, paske nou pa gen yon bagay ke nou santi Ayiti pou sòti nan sa l ye a. Vwala la choz. Fòk dabò nou deside ke kèlkeswa desizyon n ap pran pou Ayiti, avèk Ayisyen pou demokrasi. Sa se yon prensip de baz. Paske, èske isit, lè te gen pwoblèm Washington nan la avèk Trump epi yo pa wè devan? Èske yo te rele yon gouvènman nwa, yo te rele yon gouvènman ayisyen, pou yo te di vwala ke kijan nou pral chita? Èske nou menm nou frekan ase pou nou te di ke bon, men kijan pou nou chita, e Trump fò chita avèk nou? Paske sa pa fèt, nou pa yon peyi ki souvren. Donk poukisa nou menm nou oblije aksepte? Nou pa gen dwa aksepte sa, sou kèlkeswa pretèks la. Autre chose, c'est que une fwa nou fin fè l, Konstitisyon 1805 la te di kisa pou nou fè kan anperè la pa kapab, jenero yo pa ka jwenn yon pòt de sòti sou yon sitiyasyon, on fait appel à qui? Au peuple. Kòman konstitisyon nou an fè pa gen yon pwovizyon pou fè yon referandòm pou Ayisyen yo di sa yo vle? Pa gen okenn lejitimite ou ka jwenn andeyò de pèp. Sa k fè nou la n ap pede patoje, n ap pede demare? Andeyò di pèp, m pa menm pale de konstitisyon. La constitution est un outil qu'on peut voler à notre guise. Dayè sa ou ka tande konstitisyon, le fait que, premyèman, ou pa gen ankenn nan chanm yo ki la. Men gen de preskri, gen de ekri, pa egzanp, nan moman, pa lopozisyon pou sa, gen moun ki di ann ale vè la konstitisyon, men pou kasasyon, pou n kapab o lye de konsèy. Tande, èske se pa manti n ap bay tèt nou? Lè ke, premyèman, konstitisyon nou vle, nou te aksepte bòt etranje rantre. Jovenel, li te di klèman ke tout moun sa yo se moun ke yo te peye, se moun ki pa sensè, ni onèt, ni gen etik. Yo achte l. Èske w ka pran chat pou fè l veye zèl? Dakò. An lòt ankò. Pa dakò ak konsèy prezidansyèl la, pa dakò avèk prensip konstitisyon an, ki se kou de kasasyon. On n'a pas de principe de constitution de violer. Pa dakò ak baz yo. Kisa w pwopoze? Li klè, remèt popilasyon ayisyèn nan pouvwa, a savwa, ekout, nou gen de gwoup dendividi ki la, ki gen kapasite a. Tande, lide ke yon ti gwoup de pèsòn pral pran desizyon pou kont yo, san ke yo pa konsilte popilasyon, se ensilt. à l'esprit même de la nation haïtienne. Tande sa m ap di w. Mais comment consulter la population? Mais, bien sûr, non, nou pa bezwen al nan urn. Tande. Mezanmi, sa k fè ke nou gen jeni, fòk nou manyen konstwi pou nou menm. Ou sòti nan yon, kòm nou ta di, yon eritaj de kòman pou fè peyi. Pa premye fwa Ayisyen nou rive nan sitiyasyon sa. Donk, kisa ki anpeche ke nou fè apèl a popilasyon ayisyèn nan pou ke tout moun sa yo ki rete, ki fè anpil inisyativ? Nou pa ka chita nou di ke n ap pran tout fòs sa yo. Nou konjige nan menm inisyativ yo, il y a des initiatives communes. C'est-à-dire, il y a des points kote ke nou ka chita. Paske se sa la négociation. Men si w pa negosye yon moun, prensip de négociation di, si w an feblès, ou pa ka negosye yon moun ki pi fò pase w. Paske otomatikman, le pouvoir l'emporte. Ok? Donk, si nou menm nou nan menm sitiyasyon, jan moun di a, nou nan menm konpreyansyon de choz, nou chita ansanm, nou di, bon, sa ki ye, jan peyi a ye jounen jodi a, nou pa kapab konte sou yon grenn endividi. Prezidan devan. Yo ka pran prezidan, yo egzile l, yo touye l, yo rache l. Nou wè egzanp la. Donk, lè w rive la, sa vle di ou bezwen kolòs fanm ak gason ki ansanm, ki kwè nan menm vizyon an e ki pral pote vizyon an. Se kaziman, wè, y ap pale de revolisyon, men se kaziman se yon pwopoz otreman. Ou konprann? Sa vle di ke se yon gwoup de moun. Paske Ayiti, ou pa ka konte sou yon grenn endividi. Paske le problème qu'on a avec cette démocratie, ou mete yon prezidan, tout lòt epav ki sou kote, k ap touche lajan, k ap vwayaje, k ap pral fè yon seri de depans sou do popilasyon ke pa genyen. Minis sa yo, lè yo pa la ankò, yo koupe tèt prezidan. Pa janm gen moun ki konnen sa k te pase non nan ministè sa yo. Donk, on a besoin de serviteurs. Exactement. On a besoin de serviteurs. Donc, ce que je propose, ce que je nous propose, c'est que ou gen yon gwoup de sèvitè, fanm ak gason, ki di ke d'abord, il faut entendre la voix du peuple à travers trois ou quatre questions spécifiques en termes de gouvernance. Yon gwoup de moun ke nou konnen, ke nou bay aval. Ok? Pou X de tan. Pa pou y al fè eleksyon, men pou yo remete peyi a sou pye. Paske zafè eleksyon sa li k ap kraze lespri nou. Paske nou tout bezwen chèf. Nou pa konprann sa yon wòl prezidan ye. Nou menm nou wè kote flafla de la chose. C'est-à-dire le titre, le poste, epi nou bezwen moun ki mete enterè popilasyon avan tout. Donk, on prône pour une gouvernance de konbit. Pwen ba. Kounye a, w va di m ke Manzè Choublak se trè bo, men se itopik. Li pa itopik dans la mesure que se menm tip de gouvènans sa ke nou te gen ki te vin ban nou anpir Ayiti a. Se pa t prezidan ki te gen, se tout jenero, tout moun yo ki te met ansanm. Tout pèp la, paske konstitisyon ayisyèn nan di, tout Ayisyen, avan tou, se yon sòlda li ye. Se tout pèp la, se tout moun yo. Men te gon lit kèlkepa. Alò, tout moun sa ki chita la k ap pede pèdi tan yo a, m pa vle krache sou anyen. Men on s'entend, si ke yo ta chèche notoryete, je te jure, Blan te ka enpoze yon seri de bagay, wi, men gen anpil frekansite blan ap fè avèk nou jounen jodi a, yo pa t ap oze fè. Antouka, politik lan ka mennen nou lwen, Trè lwen. E pran plis tan. N ap di w gwo mèsi, mèsi e felisitasyon ankò yon fwa pou chwa sa ke w fè pou nou. Mèsi anpil. Mèsi, kenbe djanm pa lage, epi m ap di nou, ale sou chèn YouTube Manzè Chou Black la, abòne, pataje, paske nou gen anpil lòt travay n ap pote. Mèsi, mèsi, bravo pou sa. El pueblo unido jamás será vencido. Ayiti! Nou avè w! Ayiti!